Lè ke Fantom se yon nèg ki toujou nan bif ak lapolis etc. Pa rapò a konpòteman l. Poukisa? Se paske misye te gen yon polisye nan ekip li, misye met nan tèt li kòmsi l se polisye tou. Pa gen moun li ka fè misye anyen. Li konnen l gen zanmi an nan radyo a anba, l ka rele bagay sesi, epi l toujou met nan tèt li se chèf. Misye pa respekte pèsòn. Nou sonje de pil dega misye fè bagay sesi. Sa di ke toujou gen pwoblèm. Mwen menm, se denonse m ap denonse nèg, m toujou denonse l. Fantom se pa yon enkoni. Pami plizyè reyaksyon misye te genyen, le fè ke misye toujou gen pwoblèm ak lapolis, e se youn nan rezon ki fè misye te oblije kite Ayiti, al echwe an Repiblik Dominikèn. Achiv yo la, m pa bezwen pale sou sa yo nan moman an. Men piske n ap pran pòz nou fè rara, m tande TikTok la, bon kòm m pa mal kote konsa fasil, m gen TikTok anvayi, m wè moun ap tag mwen sou rezo sosyal, anpil nan nou se evade prizon nou ye. Sètadi, pandan 1 an sèlman nou sou rezo a n ap swiv. Epi n ap swiv yon kolonn ti anakè, ti vòlò m kenbe nan vòlò isi a. Ti vòlò, ti anakè. Depi lè yo tou piti yo, yo leve nan yon fanmi ki pa bon moun, ke l te papa, ke l te tonton. Sètadi ke se yo n ap pran kòm modèl, se nòmal pou nou echwe. Aprè Izo fin fè dega sa, Fantom kòm yon atis ki trè koni, men reyaksyon misye te genyen. Mwen menm kòm sitwayen ki nan mikwo, kòman w panse m t ap konsidere Fantom? Pami plizyè lòt wi, live a Izo etc bagay, kòm kwa lè misye ap pale a Izo, Izo potko nan menm nivo sa non. Se kòm kwa se yon bagay, se 2 bon patnè k ap pale. Pou m pa t denonse sa? Men reyaksyon misye te genyen lè sa. Oh, frape yo. Matisan frape yo gyèt manman nou ki antere nou tout nèt bann chawony. Ok. Ok. Izo, frape yo. Ok. Matisan frape yo gyèt manman nou ki antere nou tout nèt bann chawony. Ok. Ok. Izo, frape yo. Matisan frape yo gyèt manman nou ki antere nou tout nèt bann chawony. Ekoute. Talè, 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 talè. Ekoute. M di w m regrèt se nan moman sa a nou fè m vini sou achiv sa yo. Paske m wè nou gen yon pil foli sou moun nan kò n sou rezo a. Kòmsi mwen menm ki se yon Ayisyen k ap denonse vagabondaj, k ap denonse gang, k ap denonse koripsyon, k ap denonse kriminalite, ou panse m t ap jis bay sa vag m pa di anyen sou li? Achiv yo la. Achiv yo la. Ou fenk vin sou rezo pandan 1 an sèlman epi w ap yaya kò w, ou pran pòz ou sesi, ou se mèt rezo etc. W ap ankouraje yon pakèt deriv. Piske mwen menm m te denonse l sa fè plizyè zane epi w rale l pou w atake m. Ekoute, sa fè 1 pami plizyè wi, m te ka rale yon pakèt men m jis kite yo. Ekoute, pandan Fantom Sendomeng, misye genlè gen pwoblèm oubyen genlè gen yon polisye ki te, pa bliye dosye, kòman misye rele Kondagana? Ki fin tiye yon moun, ki mawon, e ki rantre an Repiblik Dominikèn. Èske n sonje sa? E youn nan rezon fondamantal Fantom te toujou pè pou l vin isi, byen ke m pa kwè misye gen anyen si l vin isi la, li pa gen anyen. Men misye te pè, se pa rapò ak jan misye te toujou kanpe anfas polisye. Misye te gen, te menm gen pwoblèm avèk yon polisye ki se yon ajan BLTS. BLTS sa t genlè kite Ayiti, selon sa misye te di, ki genlè ale, m pa konn si l fasil konsa, men misye te di sa, ki ta sanble al entegre lapolis dominikèn, e li menm di ajan sa te menase l. E pandan Sendomeng lan, wi. E kòman l ta pral reyaji pa rapò a ajan BLTS sa ke l te di? Li ta pral reyaji konsa. Gon ti polisye ki nan ki te nan BLTS ki vin nan polis dominiken kounya la. Ki rele Wilson. Map sot anba misye fèm sin lap tirem. Sèl sa m gen mesaj m voye bay misye, make sure ou manje grenn nan ou ka manje po a tou. Misye rele Wilson. Misye te nan BLTS Ayiti, misye just vin Sendomeng li nan polis dominiken kounya. Map soti nan babe a misye fèm parèt sou men li fèm sin lap tirem. M di misye langyèt ou paka tire papaw. Make sure ke nou konn kiyès li ye. Paske m vin la, m pa vin anmède moun. Tèlman misye ap fè komik li yo, menm polisye dominiken kenbe misye, yo di misye, a kiyès w ap pale konsa? W pa konn a kiyès w ap pale la? Misye yon atis li ye men. Ok. Ok. Tande. Ou konn sa k pase? M gon rezon ki fè m pa janm menase pèsòn. M pa janm menase moun paske ou gen dwa menase entèl. Epi l gen pwoblèm a entèl. Entèl fè l yon bagay, epi yo di se ou menm. Sa fè malgre tout sa yon nèg fè, di m pa janm menase pèsòn. Ou poko janm wè se yon seri de fanm ki gen pitit, men ki pa ka bay papa pitit la. Paske tèlman y ap vire, yo ak chen, yo nan chat, yo nan chen, epi, finalman, pa konn nan men kiyès yo pran dènye gòl la. Men y ap eseye wè si yo ap bay yon moun chaj la pote. Bon m fè n tande youn nan kolaboratè Fantom an 2023, Masterson ki t ap denonse konpòteman misye e ki te fè de revelasyon, menm ti ekstrè ou wè yo prè yo ap lage sou rezo ke m te di a, sa yo efase kontèks la. Masterson te di menm bagay la. Paske jisteman, le comportement de ce fameux fantôme, se t on konpòteman tèt chaje. Remake m pa janm pale sou misye depi anviwon 3 zan. M pa janm pale sou misye. Jiskaske m wè misye kòmsi s on nèg ki ap amelyore. Misye s on nèg ki sanse konvèti pa rapò ak jan misye te ye. Si w menm ou fèk vin sou rezo etc bagay, se nòmal ke sa deranje w. Tankou Mania Vilma, ti viv ansanm sa, al jwenn Jeff anba a ti Mania, pa vin anba emisyon m nan. Men kòman Master John, Masterson te reyaji. Fantom m pa vle w panse kòmsi m se ènmi w. M pa vle w panse kòmsi jan m ap pale an la e joure m vin joure w. But sèl sa m konnen ki pa an favè w patizan, wè mwen menm mwen di sa. M pa bezwen konnen si w pral elimine fanmi m tankou polisye ou te fè elimine yo ki koz ou nan mawon kounya. Yo man. Dcpj gen dwa pou l fè aksyon avèk Interpol. Tounen ti sa ankò ti John, tounen sa. E pa TT kap pale non la. E pa TT kap pale. Tounen sa ankò ti John pou peyi a. M pa vle w panse kòmsi jan m ap pale an la e joure m vin joure w. But sèl sa m konnen ki pa an favè w patizan, wè mwen menm mwen di sa. M pa bezwen konnen si w pral elimine fanmi m tankou polisye ou te fè elimine yo, ki koz ou nan mawon kounya. Yo man. Dcpj gen dwa pou l fè aksyon avèk Interpol, arete Fantom nòmalman, pimpe misye penitansye. Oubyen tou, make sure fè misye al vilaj, fè misye kenbe gita l nan men l for real. Fè misye kenbe mikwo avèk gita zam ni nan men l for real. Misye pa gen dwa ap itilize enfliyans li pou l ap fè sa l ap fè a la, jèn yo deja nan tout kalite pwoblèm epi pou Fantom ap ap vin mete gang nan vizaj yo. M pa vle moun vin panse pou yo vin di m oh an ou pale de Tony, ou pale de Fantom epi ou pa pale de Izo. Ban m di w. Avan menm mwen tande Izo m te tande, m pa t menm konnen pati pa Izo an men m te konnen pati pa Tony Mix an, bagay la tèlman nève m epi m fè ti bout videyo a. Lè kounya la m ap fouye gon nèg ki di, gon nèg ki di sa w wè m di a la, m di kèt bon fò m al tande sa k pase, sa k pase Izo la. M al tande m wè Izo te nan bagay la tou. M fouye. M wè Izo k ap, m pran san m tande misye. Pa sonje m, wa sonje m sot di w talè an, mwen menm m s on viktim ladan tou paske mwen menm lè mwen.